Bon, anfèt, se yon bon nouvèl epi yon move nouvèl. Ok. Nou konnen deja ke m te malad. Nou konn sa, pa t bezwen te di nou sa pou n te wè sa. Nou konn sa. Ebyen, malerezman, doktè a di m ke m p ap ka al nan relasyon ankò, tankou m p ap ka nan fè koze fanm ak gason. What? Sa vle di m p ap ka nan fè sèks. Hey! Ayé mi, tèmi, bá mi. Sa vle di, mwen menm a Sony, m pa konn kòman Sony pral fè sa, pral jere sa ansanm avè m, men m p ap ka kontinye nan fè sèks. Ok, ok, ok. Ok, kounya Maël, ba nou move nouvèl la non. Ou gentan ba nou bon nouvèl la, ba nou move nouvèl la kounya. Men Ti Nene, e move nouvèl la m sot bay la. E pa vre non, monchè. Tande ti mamou, tande granma. Sa son move nouvèl? Non, Maël, sa son bon nouvèl. Sa son di a la yon bon nouvèl li ye, cheri doudou. Bon, Ti Nene, ki jan de moun ou ye menm mezanmi? Manman! E pa di ou di ou menm apa e mwen p ap ka fè tchiki tchiki ankò? Sa vle di lè m ap pase la m p ap ka tande ouy ouy, ouye, ouy, ouya, leswa m p ap janm tande bri sa ankò? Wi. E Maël, non, Maël, sa son bon nouvèl. Ou wè timoun, timoun ooh. Timoun e bon ti bèt wi. Sa k gen isi? Alo! What? Men m pa janm, m pa, mwen m ap, e pa dat m ap kouri moto la, m pa janm wè wout la non. Enben fon parèt non, mwen m pa wè w non, m deyò a. Chofè a di li pa konn kote a. Ah, enben, e pa chofè zòn nan li ye? Di chofè a fon monte toujou sè m. Fon ti monte toujou? Ou mèt monte toujou sè m. Enben, men m ap monte. Gade, gade byen wi. Gade byen. Ok, ok, m wè w kounya sè m. Mezanmi gade sè m. Oh, oh, hey! Monte, monte! Hey! Ayé mi, tèmi, bá mi. Ou fè m ap kouri an moto, m pa renmen sa non kòmè. M pa renmen sa. Ah, e pa fòt mwen sè m, chofè moto a pa chofè zòn nan. Kote lòt moun yo sè m? E ban m di w. Ou wè m pa vin a Ti Nene, m pa vin avè yo. Yo dèyè, y ap vini wi. Sa k pase? M gen zen pou ou. Ban m zen. Ou sonje bagay m te di w m p ap ka nan fè sèks avèk Sony ankò la, e Sony pa dous. Ou sonje bagay sa? M sonje. Enben m te jwenn yon solisyon pou li. Kisa m fè? M pran pòz m malad, m al lopital. Kounye a la. E la, e la pou kanpe, e la pou kanpe. Enben, e videyo li ye? Pou pran tout TikTok la pou mwen. Granma, a wè, gad on ti van. Ou konnen gen bon ti pyebwa nan zòn nan, e sa k fè gen van konsa. Wi. Nou pa sonje lonje men sa e men sa. Ti mamoun li menm, tan ti mamoun sou moun. Kilè l te gentan tout zanmi sa avèk tifi sa? Mezanmi, e sa m ap gad la wi. Kounya la, tifi a pran ti besti a nan menm wi. Yo gentan byen alèz. Sou moun, sou moun, sou moun. Li genlè panse m pral fè jalouzi pou li. M pa fè jalouzi pou ti mamoun non. Mwen la m vin la e pa zanmi m pa jwenn. Gon pakèt ti pitit dèyè la ki bezwen zanmi avè m. Sa li nèk vin la li te gentan zanmi avèk ti Maya. Ti sou moun. Pa fè zanmi ti Nene, jalouzi w ap fè la. Jalouzi w ap fè la. Ou pa renmen pataje zanmi menm non, fò pa konsa wi ti Nene. Pa rive, pa rive ti Nene tande granma. Foli jalouzi l gen. E ou menm, ti Maya, ou fin grandi oubyen ou poko? Bon kot sa gade w an grandi? Ki laj ou? 20 an m gen ti Nene, dakò avè m? Ah wi, ou fin grandi monchè. Ou fin grandi. Gade sa! Gade wotè kot ti mamoun nan. Nan frekan. Nan frekan, nan frekan. N ap di yo wi, n ap di yo wi m p ap grandi nan frekan. Bon sa ni, bon m ap genlè, m ap kite frekan vre. Granma m ap kite frekan. Pase si frekan fè pa grandi, frekan ap fè m pa grandi tou wi. Ah, ou pa ta believe that? M espere sa. Ou menm ou pa grandi, anba bouch granmoun ou rete, bave granmoun tonbe sou tèt ou. Mwen m toujou di Ti Nene sa, Ti Nene fè twòp frekan, Ti Nene p ap grandi ankò non. Ou p ap grandi ankò. A pa fè dlo benyen ou menm w ap fè pipi. Ti Nene e kò w apèn di w ap kite frekan. Mesye oo. Lè m vle m ap kite frekan, e pa kounya. Mwen te di m ap kite frekan kounya. Jan m ye la m pa nan fè TikTok dèyè a non. Men si m te vle, si m te vle. Sou moun. Sa rive. Alè, ti nene ap enjoy li la. L ap enjoy, l ap chill. Ou konnen. E, manmi, ann al sòti a non. Enben, ann ale non, ann ale non. Mwen m pare, m bon konsa wi. Kote w pral ak granma la, Marenn? On bagay m pral jere avèk manmi la wi. Marenn, marenn alèz avè m. Alèz avè m. Sa w pral fè ak granma la? On bagay m pral jere a manmi, e sa m di w wi. M konnen w, m konnen ou menm ou toujou ap sere pou granma. Granma, granma, sa w pral fè la, sa w pral fè a marenn mwen la? Men ti nene, e jan w wè Sonia di w la, on bagay nou pral jere. Nou toulède ap bay manti. M konnen zòn nan n pral vizite wi. Zòn nan n pral vizite, nou pral tcheke zòn nan pou n wè si zòn nan pa pyeje. Pou lè granma pral vole lougawou pou yo pa kenbe l, pou yo pa kase zèl li, e pa pou sa? Sa w ap di konsa, ti nene? Sa w ap di konsa? Ti nene ap mete moun nan cho wi, Sonia, ti nene sa w ap di konsa? Mezanmi manman. Antouka granma fè pridan. Fè pridan, marenn byen tcheke avè l wi. Ti nene fèmen bouch ou ak, fèmen bouch ou a bagay sa. Nou menm ki di w sa? Ann ale Sonia. Gadon timoun mesye. Ou lon koze lougawou, ou lon koze lougawou. Pa veye kò w isit. Ann ale manmi. Kenbe nan zòn sa ap kenbe granma nan lougawou. La di m te di sa. Mezanmi, gade chalè, gade chalè. Oh, Nene, ou fon chita la w ap poze w? Non, sè Skeletus. M ap fè ti kouri. M ap fè ti kouri, m ap chofe san m. Kòman w ap kouri a? Bon, m wè w chita la devan m nan. Non, sè Skeletus, m oblije tou m ap fè ti kouri paske w pa ka wè m chita. W ap mande w wi si m chita, si m chita la. Non, sè Skeletus, èske w fè? Sa s on pwoblèm. Jwe wòl granmoun ou, sè Skeletus, ou wè m chita, w ap di èske, mesye o. Ti Maya! Ti Maya wi! Limena sa menm kote l fè a la? Avèk ti mamoun li pati, yo gentan best friend li, twin li. Ale la, son, ou te gentan al fè street. Men wi, street m sot fè la wi. Fè street, kontinye fè lari. Fò m fè ti mache, men. Fò m fè ti mache. M vin nan yon zòn pou m pa fè ti mache. E nan konsa w ap foure dwèt ou nan afè moun nan. Baba! Ou menm jenn fanm kote w te ye silvouplè? Lòt bò a m te ye kot medam yo. Gade rive kote vwazin nan nan ti botik la, di l voye 20 dola glas mwen a monnen yè a. Monnen yè a silvouplè m ap tann ou fi. M pral avè sè Skeletus. Enben al avè l non Sonsonn, wa tou konn zòn nan. Wi, fò m konn zòn nan. M pral avè w. Gade wotè sa, li kout konsa. M ap vini! Se. Sa ye la? Se Sonsonn, kabrit, bè. Sonsonn ki sa? Sonsonn ki sa? Ki tout eskanbrit sa k gen la, hein? Paske lè tous mwen parèt la touswit ou bouke. Sa w genyen ti Maya? Sa k pase? Yo fè Sonsonn tounen kabrit. Ki bagay sa tifi sa ap rakonte moun la li menm? Kòman w fè Sonsonn tounen kabrit la? Kòman sa? Pandan w voye m al dèyè glas la avè l. Yo kontwò granmoun nan kafou. Nan kafou nou ye wi menn, woy gad yon tenten menn. Sa granmoun nan fè a? Poze w tande baz. Fè a men ti granmoun nan tou. Sa m tande w di la? An konsa wè yon granmoun nan lari epi w ap derespekte li? A pè a bon granmoun dò sèj ou pa nan bon swen. Madanm ou pa byen okipe w. E tankou yon timoun ou wè granmoun ap pase nan lari epi ou chwazi derespekte l konsa? Sa lepè a ka fè? Men zo moun sa lepè a tou sèch. Ki pwoblèm ki gen nan sa? Mwen m pa gen pwoblèm si yon moun wè m yon jan pou l di m gen yon pwoblèm non. Bay vag non pitit gade yon nèg mesye. Woy! Gade m gade m wè Sonsonn kabrit. Afè Sonsonn bon. Lajan Sonsonn te kont sèkèy li t achte deja. Bon sa m pral di manman l lè l vini. Sèskeletus. Sèskeletus ou an touye kabrit, ou an kwit kabrit? Mè wi, m distrè m ase byen wi. Ou distrè w byen? Ti Maya kouri al dèyè, kouri al dèyè Sonsonn. Bon, li pa Sonsonn ankò, kouri al dèyè ti kabrit la. Poukisa? Poukisa?